poze w la? Woy, sa k pase m wè w pouse yon manje sale m atè. Aprè ou dòmi te manje, m pa t santi m te ka leve men kanmenm. M leve fè l pou ou pa manje l. Li bon, m bwè plis dlo. Pwochèn fwa m pa fè l sale, dakò? M espere sa. An pasan, sa k pase m wè w te ale sale boo? Yè. Ou pa konn abitye antre ale sa yo. Mwen te pase nan bar la ansanm avèk Francisca, nou t al fè yon ti detant nou. A Francisca ou te ye? Wi, Marc. Antouka, men pou di w, depi se Francisca ou konnen pa gen moun k ap gen pwoblèm isi a. M espere sa w di a se sa. Freo, ou pa fè m konfyans? Yes, m fè w konfyans, men ou pa abitye antre a lè sa yo. Men freo, m pa di w sa k te pase. E kòman lekòl la te ye menm? Tout bagay te ok, sof ke se te yon jounen vrèman fatigan. Ou konnen, ou fèk antre, se tou nòmal w ap toujou fatige. Men ou konprann kou yo, sa va? Men freo, kòmansman yo toujou fasil. Bon, m pa konnen pou pi devan. Non, m espere ke ou se yon moun ki entèlijan deja. Menm jan avè w. M panse ke tout bagay yo, w ap konprann yo byen rapid. Men, ou gentan gen zanmi lekòl la? Yon sèl zanmi m gen wi freo. Kiyès li ye? Francesca. Francesca e lekòl la li ye? Wi. Oh, ou fin rive wi. Depi ou menm ak Francesca kwaze la, nou kraze peyi lekòl sa plat wi. Konnen ni mwen ni Francesca se de bonm nou ye. Nou konn, m konn sa. Men antouka, bat nan bonm sa pou se pa papa m ki ekspoze w. Ok. M pa kwè papi m ap rive fè sa dakò. Ou pa kwè l ap rive fè l? Bon, ou konnen se yon nèg ki frajil li ye. M pa kwè mwen k ap eksplike w papa w. Men freo, m ap fè pridans. Fè pridans, manman.